janm limite Bondye, tande. Never limit God. You hear me? Pa janm bloke Bondye, tande. Never block God. Pa janm mete Letènèl nan kat mi, tande. Never box God. You Paske hear me? Letènèl ka sèvi avèk moun ou pa panse pou leve w. The Lord can use Ah, ou pa tande sa m ap di w la la. You didn't hear what I said. You didn't M pa konn si bò sa tande. M di Letènèl ka sèvi a moun ou pa panse pou. Use anybody you didn't even think to bless you. Ou kapab pase avèk yon sitiyasyon. You may go through a situation. Epi ou di konsa, wow! And you say, wow. Si m te ka jwenn avèk Pastè Greg, If only I could meet with li ta Bishop Greg, priye pou mwen. he would pray for me. Epi Bondye te ka aji nan lavi m. God could move in my life. Men petèt Bondye te ka itilize Pastè Greg. Perhaps God could Men use the il se bishop, peut tou but it could also ke happen Bondye too pa deside itilize that Pastè God Greg. didn't decide to use Bishop Epi Greg. pwòp pitit ou k anndan kay la. And your own home child at home. Hey, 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 hey. Oh, ou panse ke delivrans la ap sòti nan legliz, nan yon pastè, tandis ke w gon pitit ki nan kay la. Epi Letènèl pral di, m pral itilize pwòp pitit ou pou enpoze w lèmen. Pa janm limite Bondye. Letènèl travay jan l vle, fason l vle, avèk moun ke l vle. Ou kwè sa, di glwa.